Lè w se zuzu, gon estanda pou kenbe. E menm jan lè w se atis, gon estanda pou kenbe. Donk, an rezime, nou te de manfouben ki te nan live lan yè. Premyèman, atis lan pa konn wòl li antank atis pou l konnen ke yon fanatik, yon gwoupi ke w ye, li pa sipoze ap trennen nan chanm lakay ou, li pa yon zanmi pèsonèl pou ou. Li retire, l degrade tèt li antank atis. Li te ka vin lakay yon fanatik. Li te ka vin lakay ou. Men gon jan pou ta resevwa l, pou l ta monte nan live. Ou monte nan yon live avèk yon atis nan chanm ou. Chanm ou chaje bri krankran ladan l. Chaje bri krankran. Ou kite fi a ap fè makak, ap fè pwomosyon mizik li. Ou pa menm rann ou kont fi a ap itilize w. L ap itilize vizibilite w. Paske nan moman se Natacha Lafontant l ye. Nan moman se ou l ye. Ou wè m di l, nan moman se ou l ye. Ou pa menm konprann se use y ap use ou. Kòm moun sòt, kòm enbesil, kòm moun ki nayiv. Ou pa menm konprann. W ap voye w anlè, w ap voye monte. Epi w envite l. Ou pèdi, ou tèlman adikte a views, ou tèlman ap chèche atansyon, ou bliye si se yon etranje. Natacha, yon zuzu konn sa yon chanm vle di. Ou wè chanm, se bagay, se andwa ki pi entim nan yon kay. Menm fanmi w, ou pa sipoze envite nan chanm ou. M pa bezwen pale w pou zanmi, vwa pou yon etranje. Ou konnen te gon nèg, m te konn yon istwa konsa, ou konnen gon nèg ki te marye avèk yon fanm, lefè ke fanm nan te renmen zanmitay, te renmen kòkòday, yon lè nèg la sot travay, li wè yon makrèl, li wè yon makrèl nan chanm ni, sou kabann l ap dòmi a madanm ni, poutèt sa l kite fi a. Ou wè si w te gen gason w ap viv avè l, gen anpil kaka w ap fè la sou rezo sosyo w pa t ap fè l. Paske gason ayisyen p ap pran tout kaka nan men fanm. Lefè ke l wè li sot travay, li tou fatige, li wè yon pakèt fanm sou kabann li, li kite fi an. Paske sa rele san prestij, sa rele san prensip. Lè w ap viv yon kote, chanm ou se yon bagay ki prive ke li ye. Chanm ou se yon bagay ki entim, ki private. Ou pa sipoze antre etranje ladan l. Nan chanm kote ke w ap dòmi, w ap leve. Anplis ou monte live avèk fi an nan chanm ou, yon chanm ki chaje bri krankran. Fanm nan li menm li tèlman malpwòp, manfouben, salòp kòm atis, li avèk yon vye lès nan tèt li, ou konprann? Depi se atis ou ye, y ap kritike w. Se mache dwat pou yo pa kritike w. Ou al lakay yon moun, A yon ti mayo Topolino, bò Topolino sou ou. M pa konn si se yon ti mayo w ale nan dollar store la w achte pou 2 dola. Ou gen yon ti mayo 2 dola sou ou, yon ti mayo, yon ti tèt mayo sou ou. Lè w pral kay moun, gon jan pou w ye. Anplis, se yon atis ou ye, gon jan pou w abiye, gon jan pou w konpòte w. Se siy de respè. Se siy de respè. Ou monte nan yon live tou sal, tou sire, a yon vye lès nan tèt ou. Pa menm penyen. Yon ti bout, yon ti top sou ou, yon ti mayo sou ou, kankou ti mayo bò Topolino sou ou. Epi 8000 moun ap gade nou kòmsi de rien n'était. Nan 8000 moun sa ou pa konn ki zye enpòtan k ap gade w. Lè w se atis, m ap pale a rebèl lan kounye an, gon imaj ke w dwe kenbe. Ou sipoze fè atansyon, ok? Ou sipoze fè atansyon. Wi, ti zèl mayo sou ou. Ou sipoze fè atansyon avèk sa w ap met sou ou lè w se atis. Vwa pou al lakay yon moun nan eta sa m de wè w la. Lè w se atis, ou pa konn ki zye ki sou ou lè w pran lari. Ou pa sipoze pran lari. Alò, poutèt mwen di sa, m merite lanmò? Poutèt mwen di ma atis sa se yon atis ki manfouben, mwen merite m se mò, ou p ap reveye mò? Poutèt mwen bay yon verite, m di w non sèlman chanm ou sal, Natacha, Chanm ou chaje bri kankan ladan l. Dezyèm, ou pa t sipoze envite fi an nan chanm ou. Li te ka vin lakay ou, ou resevwa l nan salon lakay ou. M pa kwè kay ou a pa gen salon. Ou te gen dwa resevwa l nan salon lakay ou. Men anndan chanm ou, yon chanm ki chaje bri kankan ladan l, ki pa netwaye, poutèt sa m merite lanmò.